Di m gen 2 nèg ke popilasyon Kriswa pran yè, nan bandi yo, yo pran 2. E pa 2 sèlman yo pran non, men gen 2 yo pran, m tande ki te gen radyo kominikasyon nan men yo, e ki an kominikasyon avèk chèf yo. Se preparasyon k ap fèt pou Kanapevè. Asavwa, depi yo pran Kriswa, e nou konnen Kriswa anlè, Kanapevè anba. Gon pati k anba. Paske yo bezwen pwoksimite, paske pou vin atake, fò pa bay do w. E ke si yo ta pran katye vwazinaj yo, sa ap fasilite yo latach. Enben, ok. Byen konte, m espere nou byen konte, nou byen kalkile. Sa sèlman m ka di mwen. M espere nou byen konte, nou byen kalkile. E yè m ap gade gen yon lekòl ki lage. Pi timoun yo, timoun lekòl nasyonal. Pi gwo laj pou yo genyen se 12 an. Sa k pi gran, pi gran ap gen 13, 14 an.